avè nou. M tou pa peye pou manje a. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou gade ti videyo sa. M swaf dlo timoun. Se zanmi w Fafane, jodi a mwen tounen back avèk yon new video. Pou! Videyo jodi a timoun se pral yon vlog, ok? Se yon bèl ti vlog li pral ye, ok? So, mwen gen randevou, ki lè li ye la? Li midi 53, mwen gen randevou lopital. Mwen gen randevou lopital a 1 è 25. So, li midi 53 la. M di konsa m pral avèk nou. Kòm li gentan midi 53, m pral lopital la avèk nou. M gen randevou, m pral fè yon tès. Ok, m gen randevou, m pral fè yon tès. Epi tou, lè m sot lopital la, kòm li gentan, m pa vle miss, m pa vle sa m pral fè nan videyo a, pou m pa byen fè l, pou m enpresan. So, nou pral lopital la avè m avan. So, m gon lòt bagay ke m pral fè a nan videyo a. So, make sure ke n ale avè m pou lè y ap rache dan m isi. Ok, pou lè y ap kase dan mwen isi, pou nou ka temwen. M poko ap di nou kisa m pral fè a non. Nou pral lopital la, nou pa prete, nou pral lopital la avè m. So, se lè m nan retounen lopital la, m pral fè sa m gen pou m fè a. But fòk nou temwen, timoun, m poko ka jwenn adrès lan. So, yeah, mwen mete adrès lan la, m pral gad konbyen tan l ap ban m. Konbyen tan l ap ban m la? Oh, li pa tèlman lwen, but fò m al lopital la avan, fò m al regle bagay serye avan. Avan m al nan bagay grendan, ok, timoun. M poko ap di nou kisa non, rete branche. So, ann al lopital la, nan wout pandan m ap tounen, so sa m pral fè a, avan m fè, m ap eksplike nou, m ap ba nou yon ti poud, wi. But, n ap kontan, ok, n ap kontan. L ap fun anpil. But lè yo rache dan m timoun, si nou wè m manke de dan devan, so pran kouraj avè m konsa, ok? Ok? Ok, let's go. Ou dèyè m nan, mesye. M gon mouche dèyè m nan la. Ankò timoun, li vrèman fè cho. Epi tou mwen grangou, ok, moun tan. Talè timoun. E sa k ap fèt? So, timoun, kounye a mwen rive nan parking. Nan parking lopital lan la. Y ap mare bous mwen. Eh! M ta bliye bous mwen, mezanmi! M ta bliye bous mwen la, tout bagay mwen ladan, kat lopital la. Hi, m t ap kriye, timoun. M t ap kriye, m t ap kriye, but m prèske kriye paske m poko wè kat lopital la. Li sipoze ladan bous la. Hey, Jezi Mari Jozèf. Unknown caller. Nimewo enkoni k ap rele m, timoun. Ok, li la. Kisa ankò? Bon, met baboukèt. Why? Hello? Yeah, it's me. Yeah, I'm coming. I'm outside. Alright, no problem. Alright, thank you. Alright. M pa konn sa k pase. Lopital la ki rele m, nimewo a, oh, li di nimewo enkoni. So, lè m gade nan machin nan, m wè nimewo a. So, li nan telefòn nan, li di nimewo enkoni. Yo te bezwen make sure ke m ap vini. Met baboukèt la, ti manman. di nou rezon fè m vin lopital lan, timoun, se paske m gen yon grip, ok? Thank you. A few minutes later. Ok mes amours, kounye a mwen kite lopital la, ok. So, sonje nou te gen yon lòt ti randevou, ba wè, randevou, randevou. Ok, randevou an kisa l ye timoun, ok. Men kisa randevou an ye timoun, mwen prale nan yon restoran. Yo! M pral nan restoran timoun, m pral achte an kreyòl. Imajine w, w al nan restoran, pa gen yon grenn moun ki pale kreyòl. Moun yo pa pale kreyòl epi pou pral achte an kreyòl timoun. But yo ka rache dan m tou wi timoun. Yo moun pral òde an kreyòl. M pral pale kreyòl avèk moun ki pale anglè sèlman. Hello, girl, what's your order? Mwen ka gen yon poul avèk pen, sa ki gen mayonèz avèk fèy yo. Two iced lattes? Non. Yon poul avèk pen yo, sa ki gen mayonèz. Ti pen won yo. Ma'am, can you speak up louder for me because I don't understand what you're saying? Ok. Ti pen won yo, sa ki gen poul yo, avèk mayonèz, lettuce. Can you pull up to the next window? Ok. Timoun. M pa janm ri paske y ap wè m deyò a, ok? Y ap wè m deyò a, so yo di m konsa pou m ale nan window a. So, m pral try. Ok? Hi. Hi, you have the 10 piece today? Pen won yo, sa gen mayonèz. Oh yeah, next window. Next window, ok. Fi a pa menm konprann, li pa menm konprann mwen non, li di m next window. Kounya la, timoun yo gen dwa al ban mwen manje la. Hi, mwen vle ti pen won yo, sa ki gen mayonèz yo. A what? Ti pen won ki gen mayonèz yo. Hi. Mwen vle ti pen won ki gen mayonèz yo. Mayonnaise? Yeah, mete sa ki gen pen avèk poul yo. Speak up a little bit. Sa ki gen pen, ti pen won yo. Ou mete poul la ladan avèk mayonèz, avèk leti, lettuce. You put too much mayonnaise? No. Ti pen won yo. I'm having so I know you speak Creole? Yes. Okay. I'm having a little hard understanding your accent. I'm sorry. Are you asking for sauce? No. Pen. Oh, hold on. I actually got you. Okay. I am so sorry. Can you write it down for me? Sure. I'm so sorry. I apologize. Okay. No problem. I have a friend that's Creole too. Oh. She taught me how to say Yeah. Sa pase. No English, mommy. Sorry. I'm sorry. Yeah. It's called McChicken. Oh, McChicken? McChicken. You need a McChicken? Yes. Okay, okay. Please, por favor. McChicken. You need a McChicken. McChicken. Like this, right? Yes. Okay. Sorry, mommy. No problem. Do pay here? Sorry? Pay here? Don't worry about it. Oh, thank you, mommy. No, you're good, you're good. I'm sorry about that. No problem. Thank you. Yeah, have a good one. Thank you. So, timoun, sa ki pase? Bon, byen kamera pa la avè nou. M tou pa peye pou manje a. Poze, kote m rete a, machin pa sipoze fè anpil tan la, l pa bon pou yo. So, m ta sipoze peye nan premye fenèt lan. So, lè m rive nan premye fenèt lan, si m ta vle, m te ka jwenn anpil manje fri, wi, paske lè m rive nan premye fenèt lan, tifi an mande m kisa m bezwen, so m fè kòmsi m vin òde, m potko òde, epi tou l di m al nan dezyèm fenèt. Yes! So, demwazèl la ban m manje a, li di m pa bezwen peye, ok? kraze pye. Oh, Jezi. Timoun, e pou nou m fè l, wi, m fè l jis for fun, but se yon gran, se yon gran restoran, so, yon ti Meksiken 1 dola, konbyen? P ap deranje yo, yo fè anpil lajan, ok? Timoun, m te sonje nou, wi. Nou konnen depi lè m fin fè videyo ti granmoun, bagay ti granmoun nan, m malad, m malad, wi, madichon pran m. Ok, n al lopital avè m, nou pase achte manje avè m. I mean, m pa achte, non. Nou pase pran manje avè m. 1 hour later. Ouf, so timoun, mwen vin chache medikaman yo la, timoun. Tèt mwen tèlman ap fè mal, ok? Tèt mwen tèlman ap fè mal, m pa ka sipòte anyen nan tèt mwen. Menm yon kepi m pran pou m mete pou m sòti pran lari an, timoun, m voye l lòt bò. Nou wè rad mwen? M santi m malerèz. Depi wè m malad, timoun, anyen pa enterese m ditou, anyen. Hello, are you picking up today? Yes. What's your date of birth? You said December 29, 1995? No, December. For Stefano? Yes. M te kòmanse bwè yon te. Yo annik rele m vin chèche medikaman yo, epi m tou kite te a. Go ahead and verify an address for me. Okay, thank you. Just give me $3, okay? Ok. Ya, timoun. M kite te a, m vin pran medikaman paske te a, depi avan m ap bwè te a, m panse, genlè li vin abitye a sistèm mwen, li vrèman pa fè anyen mwen ankò. M pral wè sa medikaman ap fè pou mwen, ok? Alright, and you have 80 cents on your Walgreens and Worcester. Thank you. You have a good day, okay? Alright, thank you. Thank you. Have a good one. You too. Se pa m fè figi m fè m mal, timoun, se tèt mwen ki ap fè m mal, ok? M pa ka tann mwen rive lakay pou m pran medikaman yo. Oh, m gon dlo, wi. Oh, m ka pran. Dlo a te nan solèy. M ap tann mwen rive lakay nan, papa. Dlo a nan plastik, li te nan solèy. M pa kwè m ka pran la medikaman yo. Yo. Ouf, mezanmi, kounye a mwen nan parking lakay la la, ok. So, mezanmi, kounye a mwen nan parking lakay la la, se medikaman yo ban mwen, yo ban mwen. Ya, sa e medikaman ke yo ban mwen yo. So, m pral bwè yo pou mwen si mwen fè efò, timoun. Jan m di nou, m pa byen. Si nou pa tande m ankò, konnen moun la m ap mouri. M poko ap mouri. So, si nou pa tande m ankò, timoun, konnen maladi an frape m atè. So, kenbe m nan lapriyè nou pou mwen tounen back. Di mèsi a chak moun ki t ap swiv ti videyo sa avè m. Nou bon timoun, wi. N al lopital avè m, n al chache manje avè m, n al mande manje avè m. E achte m t al achte, but yo ban mwen. N al chache medikaman avè m, ok? Nou wè jan nou bon timoun. Mèsi anpil pou tan nou, ok? Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa, ok? So, si w poko abòne a chanèl la, pa fè erè sa, pa ale san w pa abòne. Pa kite ti bouton ki make abòne a, pa kite l wouj, ok? Pa kite l wouj. Peze sou li pou w ka abòne avèk Fafane, pou w ka enjoy tout lòt videyo ki pral vini yo. So, se te zanmi Fafane, n ap wè nan lòt ti videyo ankò, si m pa mouri. Nope. So, timoun, e pa mwen ki la, m ale. Bye.